atake nou move lè. Yo atake nou move lè. Yo tann lè n fin konvèti a, e lè yo atake n, yo atake nou move lè. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bonswa mesye. Bonswa. Sa k pase w? Mwen se jounalis Pè Kilik Nasyonal. M ap travay pou Radyo Djòl. Ou menm ki Mistè Ato a? Wi, mwen ki Mistè Ato a. Sa k pase w menm? Ah, m pa dat m ap chache w la, m resi kwaze w. Bon, e ou konnen Mistè Ato ap fè la une sou entènèt la. E swadizan m tande ke Mistè Ato nan fimen bòz. Ou ka pote plis esplikasyon pou nou paske nou gen televizyon la k ap gade nou la. E popilasyon ta bezwen, ta renmen konnen sa k ap fèt la. Se kiyès ou ye menm? Pè Kilik Nasyonal, m ap travay pou Radyo Djòl. Ou sanble ak sa. M vin remake de nos jours, nou menm jounalis, nou foure djòl nou nan sa k pa regade nou. M ale.